G-Vibes Productions. Papa! Ou pran pòz ou vin la byen dousman, m konn sa w gen nan men w la. Jovenel se yon jèn gason ki gen yon plan nan men l ann Ayiti pou l fè bannann. Jovenel gen yon foli fè bannann. Prezidan asosyasyon taksi a te di m pa bay chif yo, men m ap bay chif fò yo wi. Paske w asosye a leta e leta k ap ede w, fò m bay chif fò yo. Paske nou gen yon jan lè n ap fè bagay nou ale moun konnen. Jovenel vin avèk yon lide li vle fè bannann. Bannann nan nò, nan nòdès, nan nòdwès. Nou gen pi bon tè k gen sou latè, paske tè pa nou yo pa travay ankò. Donk yo pa gen pwodui chimik ladan yo. Se bon tè, se modèl tè sa yo tout moun ap chèche. Moun ap chèche pwodui ki sot nan tè sa yo. Lè nou gade pwojè Jovenel la, kisa l ye? Jovenel bezwen 1000 kawo tè. Jovenel ap mete plantè peyizan avè l nan asosyasyon pa l. Moun sa yo ap travay tè. Moun sa yo ap plante bannann, y ap touche. Moun sa yo ap rekòlte bannann, y ap touche. Moun sa yo, lè bannann nan vann, nan kòb pwofi a, yo asosye a Jovenel. Sa vle di biznis la pou plantè yo tou. Sa vle di 3000 moun ki nan 3000 plantè a k ap travay la, se pwojè misye wi. Misye mete yo kòm patnè nan pwojè a. Ki vle di lè l ap fè kòb, y ap fè kòb. Sa Leta fè? Leta wè se yon bèl pwojè. Leta di Jovenel vini m ba l. Nou idantifye 1000 kawo tè, nou bay Jovenel. Nou gentan fè travay tè. Konbyen pi ou gentan fouye lòt bò a? Mwen pale fò pou yo tande w. 15 pi. Ou gentan fouye 15 pi. Ou gentan fè yon lak. 7 milyon galon. 7 milyon galon pou w wouze. Konbyen plantil ou gentan mete nan tè? Aktyèlman nou gentan mete 50 mil, 50 mil, nou gen 228 mil nan tè. Men kesyon ki pi enpòtan an, kote w jwenn kòb pou fè pwojè sa a? FDI ki son fon de devlop, se fon devlopman endistriyèl, ki son fon de leta, li prete nou 6 milyon dola e gen fon pwòp aksyonè yo ki 4 milyon, 4,2 milyon, sa vle di nou depanse deja 10,2 milyon dola. Donk jodi a, nou gen 3000 peyizan plis mesye sa yo k ap travay yon pwojè bannann. Lè m di misye, sa k gen nan bannann nan konsa a? Li di m, prezidan, chak vandredi la, chak vandredi nou ka voye 50 konntenè ale. 50 konntenè bannann. 3000 peyizan reyisi met tèt yo ansanm avèk Jovenel fè 3001. E se li k bay. Non men, gen moun k ap ri. Se yon pwojè serye k ap pale la wi. Afè fè 500 mil dola chak vandredi a. Pa gen ri ladann non. Pa gen ri ladann non, e bannann wi k ladann. Donk se pou m montre nou ke 1 jodi a gon leta, gon leta ki serye, k ap tande pèp la, ki vle travay ak pèp la. Gon leta k ap bay sèvis, epi sa k pa t konn fèt lontan, kòb disponib pou des projets d'envergure. Lè m di envergure la, si se afè pa w, w al fè kòb pou kont ou. Nou menm leta, nou mwens enterese. Nou ta renmen ede w wi, men nou mwens enterese ke si w gen 2000, 3000 lòt moun w ap bay travay. Paske nou menm, kisa nou vle? Se bay travay. Grenn moun nan konte wi, men yon pwojè k ap bay 3000 moun travay nan yon sèl moman, li enpòtan pou nou. Yon pwojè kote 200 nèg te ka vini yo envesti ann Ayiti la, li enpòtan pou nou. Ou mèt pale wi. Fò n di ke se yon pwojè depi jiyè 2003, pwojè a te pare pou derape. Nou sanse pase 1, 2, 3, se sou katriyèm gouvènman an ki konprann li. E fè l fèt. Antouka, monchè, m swete w bòn chans. Lè w ap mache kounye an, veye devan, veye dèyè. Paske modèl kòb w ap pale la a, bon, mwen menm lè m di l, m santi m pè. Konpliman, Jovenel.